Nou se Revolisyon TV, nou se lespwa pou demen. 7 jou sou 7, nou la chak jou, 24 sou 24, pou nou enfòme w sa k ap pase isit, tankou lòt bò dlo. Pa bliye abòne ak chanèl pa w la. Lè Ariel Henry deyò e ti mesye viv ansanm yo mete kapital lan tèt anba. E sa deja pral gen 2 mwa e anyen pa janm fèt, kapital la o pwen mò pou n pa di peyi Dayiti paske gen kèk lòt depatman k ap fonksyone. Men kisa ou panse k ta dwe fèt la pou nou ta jwenn yon ti ale mye? Sa nou wè la poko anyen. Sa, paske nou gen bagay pou nou wè toujou. Nou gon nasyon ki pran nan pyèj, ki tonbe rele aba Ariel Henry, aba Ariel Henry. Epi kounye a yo vin avèk yon dènye slogan tout moun ansanm, DDN, deyò, deyò nèt. Epi yon nèg fè tout dezòd sa nan yon peyi. Sèl sa k rive l, li deyò nèt. E pandan l deyò nèt, tout moun ki t akolitè l, ki te konn ap fè tout dega avè l yo, li kase prizon, li mete yo deyò, deyò nèt tou. Ayiti nan tenten, tenten nèt. Nou gon nasyon ki bezwen pi entelijan lè y ap vini avèk de senaryo ekri pa menm otè lan devan l a diferan aktè. Epi nou wè tout bagay kalme. Peyi a san prezidan, sa pa deranje pèsonn. Peyi a san premye minis, sa pa deranje pèsonn. Nasyon an tèlman dekonekte a leta, menm si chèf deta a mouri, nasyon an pa kriye. Donk ou wè nèg sa yo, nèg yo fò. E nou wè jodi a, nèg yo nan gwo gè dan lemond. M te pale de Izrayèl e Palestin. M te pale tou de la Repiblik Dominikèn e de Repiblik Dayiti. M pale tou ke lanmò Jovenel se te yon bagay ki te anonse twazyèm gè mondyal. Gen yon bann moun yo toujou lè w wè m di bagay yo, yo toujou ap konprann tankou m ta di w se yon blag m ap bay. Men jodi a, pandan nèg yo nan gwo gè mondyal yo, yo trè okipe, Ayiti se peti kwen de tè ki retwouve l jewopolitikman anndan vant nèg yo, yo kenbe l an alèn avèk yon gwoup de nèg k ap fè sa w wè nèg yo ap fè a la, ann atandan yo fin goumen pou yo tounen nan bouda yo. Yo gen dwa tounen a echèk, y ap vin repodja yo sou nou. E si yo tounen a reyisit tou, y ap vin make sure ke yo konfòme yo pou yo fè nou konprann ke plas nou pa t la, paske se chèche yo t al chèche nou vin la, nou vin mande anraje, nou konprann nou ka pran pòz ke se la nou te fèt, se la nou sòti, n ap vin fè yo lalwa. Donk, se yon sitiyasyon ase frajil. Kòm lemonn, se pa pou pèsonn li ye, se pou Bondye. Donk, tout pitit Bondye, kèlkeswa kote w ye a, pran pozisyon. Men nou sonje lontan pou jwenn yon viza ameriken, fò w ale pou avèk yon kontenè papye nan anbasad. Pou yo gade yo, si yo pa bon pou yo ba w refi. Men kounye a w wè nenpòt moun fou ki kanpe bò boulva Lasalin, yo di l èske w konn Biden? Yo al avè l. Nenpòt moun fou. M pa vle moun yo pran pa sa m di a non, pwogram Biden ranmase pi krèm peyi a tou, paske depi w ka ekri non w kalifye, ou gen konprann, yo di w retire w la, paske nou pral fè, nou pral flite moun nan zòn sa, degaje w de sòti. Men y al anpil moun fou tou. M pa ba w manti. Aktyèlman la, aktyèlman la, yo gen moun fou avè l. Men sepandan, pa gen kenn nan moun fou sa yo ki te ka oze jwenn yon viza ameriken lontan pou t al Ozetazini. Tèlman vre, moun ki pou t al Ozetazini, se nan bato boat people, moun ki t aksepte a 95 pousan m p ap rive, ki pran chans ki monte yon bato k ale. Bon, kounye a la, it's not about boat people, it's about fly people. Bon, ou konn kote ou pral rive? Menm si ou pa gen tikè, gen yon avyon k ap vini k ap di w w ap prale. Ou gen pou w wè avyon k ap chèche moun ann Ayiti pou al Ozetazini, gen pou fè tankou kamyonèt Dèlma. N ap prale, n ap prale! Sa ka la 2 moun, sa ka la 8 moun, sa ka la 20. Paske nèg yo gen yon plan. E plan sa, se pa plan Jean-Jacques Dessalines nan ke l ye. Donk mwen menm, je veux rester du côté de mes pairs. M pa gen anyen m ka fè. Plan Biden nan pa fin twò enterese m, menm si m di tout moun yo bòn chans e m bat bravo pou sa ki gen chans, opòtinite pou jwenn yon jan pou sòti nan bagay yo. Ou di sa nou wè a la poko anyen non, ti mesye viv ansanm yo jan yap frape a la yo ka vin frape pi rèd. Sa nou wè la poko anyen, sa nan. Manman pitit mare senti. Poko anyen. Paske plan nèg yo, se pa ti sa ou wè kap pase la yo a la. Gen bagay nèg yo konn fè. Nap pale de 200 mil, nap pale de 2000 e kèlke moun mouri. Nèg sa yo konn fè bagay kote ke dè milyon moun mouri. Nou 14 milyon. Sa di ke si nèg yo di 8 milyon pral mouri konsa nan 2000 se sa l ye la. Si nèg yo di bon 9 milyon moun pral mouri y ap fin flite nou. Ou wè nèg yo se sa yo pral vin fè. Men yo bezwen de moun tankou moun ou wè yo mete kòm Konsèy Nasyonal de Gouvèneman, CPT, tankou de moun. Yo p ap mete de moun de karaktè pou vin pran chaj. Men m di nèg sa yo m ap bay yon konsiltasyon gratwit. Jwe a malen malen edmi, kèlkeswa nèg yo bay kenbe, sa yo bay kenbe a, chèche yon jan, menm si yo poko mete konstitisyon sa a an pratik, chèche yon jan dote, fè yon demach pou dote peyi a de yon konstitisyon pou korije pakèt deriv sa yo, enkli deriv ke blan yo enpoze nou yo, pou pèmèt ke nou travay pou timoun k ap grandi nan peyi Dayiti pa viv sa n ap viv la la a. Kisa w wè pou avni CPA, senatè? Se yon nouvo chapit de touman, mwen eksplike w li deja. Ki avni? L'avenir, demain, tankou m ta di w sa nou wè la, poko anyen, se li wi. Se li m ap chante pou w la. Sa n ap gad la, kisa nèg sa yo ka fè, kisa yo pral fè? Depi kilè pou moun te prezidan Dayiti pou se. Gade nèg sa yo pa gen respè pou moun non. Depi kilè pou moun prezidan Dayiti, se yon jeneral ki pou rele pou di m mete m se yon jeneral ameriken, e sa li menm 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 se yon peyi nan caricom nan ki bay li, epi ou wè tout moun alaliy avèk bibon yo nan kou yo. Ap kriye yon bann politisyen bwa lele m rele yo. Men nou wè ansyen senatè Moïse Jean Charles li menm li vle kòmsi li di li etire yo la, li wete yo, li pa bezwen ankò non. Sa ki fè ki Moïse ta diferan de tout lòt yo la poukisa? Òdinèman m pa gen anyen m pral di. Non yo fin chwazi l, nou wè kounye a l ap di l yo pa bezwen caricom ankò. Di de bay Moïse, Moïse konn sa l ye m konn sa m ye. Dyab pa manje dyab, dyab fè dyab pè men poze. Gen yon bagay granmoun lontan toujou di, lè se bòkò ki ba w maladi a w al trete lakay li, ou gen chans pou w mouri pi vit, ou gen chans pou w mouri menm. Men ofon moun ki ba w maladi a, si se li w al chèche pou ba w tretman an, si li ta pral ba w tretman, poukisa pou l ta ba w maladi? Yo konn di tou chanje mèt, chanje metye. Men si nou gen menm mèt la, èske nou panse metye a pral chanje? Donk, tout sa k ap fèt la yo, se yon nouvo chapit de touman pou nasyon an. Nou espere toujou mete kouraj nou devan pou nou ka afwonte sitiyasyon k pral vini yo, paske pita ka pi tris. Ou pale anpil gwo parabòl la wi, chanje mèt, chanje metye, e bòkò, anpil gwo parabòl wi, ou ka eseye plis eksplisit pou moun ki pa twò fin konprann yo. Se menm mesye kolon yo ki nome moun pou vin fè kontinwite travay yo. Donk si w te genyen yon nouvo mèt, ou ta konprann ke w pral gen nouvo metye. Donk nou pral kontinye, nou pral avanse, an avan mach. Men se pa pou di w gon bagay ki pral rezoud. Paske moun sa yo, yo pa gen bagay konsa nan plan yo. Yo pa gen dwa gen plan tou. Ou ta dwa w pou blan mete w nan yon pòs pou w gen plan. Y ap tiye w. Sa k te rive Jovenel wi. Sa vle di la moun sa yo ki nan CPA la, sa nou rele konsèy prezidansyèl la la. Se de moun E pa gen anyen, tout k ap pwomèt pral gen sekirite, pral gen chanjman, tout sa yo se nad marinad? Non. Bon, se menm moun ki mete ensekirite a ki te mete lòt la yo ki mete yo tou. Ou konprann? An avan, mach. Donk nou fèk kare make pa sou plas? Wi. N ap patoje nan basen pwoblèm nou. E nou espere ke, kwè, nenpòt ki moun ki ap pran pouvwa nan men moun sa yo, which is kolon sa yo, se pou w ka entelijan ase kòm Ayisyen, si w ta kapab pwofite de pandan yo ba w jere afè pa yo, pou w jere un peu bagay pou Ayiti tou. E yonn nan sa pou w ta jere pou Ayiti, se dote peyi a d'on konstitisyon, paske pou kantite deriv mwen wè la sur la terre d'Haïti, nan chapit politik espesyalman, si gen pou pote yon koreksyon, ou p ap ka pote koreksyon an daprè ou menm. Remèt nasyon an bal la, fè pas la. Mande politisyen kreten ti bebe sa yo k ap kriye pou lèt la, Aprann konprann foutbòl pa egzanp. Pou ki rezon lè yon boul nan pye w gen de lè ou oblije fè pas la, si w gen espri genyen. Se foutbòl ki ka ede nou konprann kote n sòti, kote n prale, paske depi w konprann foutbòl, w ap konprann poukisa lè yon boul nan pye w, gen de lè yo tèlman ap make w di, fò w fè pas la. Pou yo ta konprann kòm papa kreten, kòm nimewo 1 nan moun ki pi mal ki gen nan lemond, se dirijan ayisyen nou yo, pou yo ta kapab fè pas la bay pèp la. E pou yo fè pas sa bay pèp la, se degaje yo kò yo konnen monte yon ekip konstitisyonèl, sou kèlkeswa fòm nan, blan an mèt mande tout sa l ap mande, di oke, n ap ba w. Men annatandan nou menm, nou pral fè yon demach pou nou dote peyi a don konstitisyon. Epi fè pas la bay pèp la ba w pou vote konstitisyon sa, pou apwouve l atravè yon referandòm. E mentnan, yn fwa pèp la fin apwouve l, la nasyon angaje, and then nou pral korije tout deriv, enkli deriv ke blan yo enpoze nou yo atravè yon konstitisyon. E lè sa a, ou gen referans legal pou kapab avanse avèk koreksyon deriv ke m wè la yo a. E konstitisyon sa a, m gen yon ti ide m ta ka bay. Retounen al refere yo sou konstitisyon 1805 lan, ki te gen rapò plizoumwen avèk nèg ki te konprann sa sa vle di libération de l'humanité, ki te fè revolisyon an, nèg sa yo te deja wè yon jan pou ke yo moun ka viv. Mete ajou sètèn choz, si tankou m ta di w, ou genyen de twa ti bagay nouvo ke w ta vle fè pase, e menm osi sa ke blan an ta ka konprann li ka ba w kòm dikte, a se moman la, ou kapab pwomilge yon konstitisyon, fè eleksyon, mete dèzòm de karaktè pou van negosye avèk lèzetranje, ou di mwens nos adversaires ou nos ennemis. A se moman la, nou pral pale don nouvèl Ayiti dans les jours à venir pou timoun k ap grandi. Gouvèneman Jovenel la te tante fè sa. Adopte yon nouvo konstitisyon, men malerezman, Non, konstitisyon. Konstitisyon ou wè Jovenel t ap eseye goumen pou l ka fè pase a, se pa li, paske sa se konstitisyon blan kopi kole. Se de konstitisyon ke Franklin Delano Roosevelt ekri, se de konstitisyon ke yo kopye, yo fè kopye kole nan bagay franse. Non, nou menm n ap pale de konstitisyon ki gen rapò avèk konstitisyon nèg ki te konn ap frape boulèt se pousyè, nèg ki te ekri konstitisyon sa yo. Se yo ki konn gou libète, se yo ki konn pwa lesklavaj. Donk, antanke nasyon nèg, premyè nasyon nèg dè tan modèn, il va falloir ke nou fè, nou refere nou sou nèg sa yo pou ke nou kapab relanse peyi a avèk yon lòt fason de faire les choses. An tèm d'eksperyans, nou konnen ou menm kòm etan moun ki fè politik, pou m pa ta di ki konnen politik, si m ta vle di konsa. Donk, ki pwen oubyen ki ansanm de paramèt, anfèt, ou panse nou ta ka swiv jisteman pou nou ta rive reyalize konstitisyon an? Wi, ou refere w li la deja. Sa vle di fon sivòl, nou konn li, nou konn ekri. Eksplike nasyon an. Premye demach pou n ta fè, se pou n ta syeje Sitadèl Laferyè. Yon moniman ki raple nou nan soulye nou, nan talon nou, qu'on est nègre. Gade 2024 an aprè ke yo fin fè nou konprann ke Jezikri blan, gen youn nan lòt gwo blan yo ki di, a manti sa fò n fin avè l. Li di, Mari, Jezikri, nou tout te nwa. Ò nèg sa yo, mesye franse sa yo, mesye angle sa yo, mesye kolon sa yo, fè nou ise nan tout dèyè do nou, nan tout legliz, yon moun blan ki di se li ki Jezikri. Si yon nèg gen gwo konsa, gwo kontak sa nan syèl la, ki sanble avè w, epi ou di se ou ki pou di m sa pou m fè, se nòmal. Or, vous savez que l'Afrique c'est la matrice de l'humanité. Donk ou imajine ke nou menm, si se nou ke yo te ise nan tout do legliz yo la, e nou te toujou ap travay pou limanite. Men yo menm, se des ennemis de Dieu. Yo ise yo dèyè legliz la, la yon bann sen blan. E se son istwa fabrike. E se pa mwen ki di l non. M te konn ap di l depi m piti, m toujou ap di l. Fò n pa bliye se ti nèg nwè nou ye, nou gon drapo tankou tout pèp nou ye. Men non, kounye a se yon lòt gwo blan nan lè yo t ap fè sosis yo, ki te antann yo pou yo te di oke Jezikri blan, epi ki jodi a yo nan kont. Epi blan di m ap mete nou deyò, nou konn se manti nou fè. Nou konn se manti nou fè. E se o non de ke Jezikri blan, Bondye blan, ki fè w wè yo fè lesklavaj, ki mete nou nan tout sa w wè n sot pase la, ki mete nou jodi a nan sa nou ye la. E piga nou souzestime moun sa yo. Moun sa yo, se de moun ki konn ki jan de zam pou yo itilize e kouman pou yo itilize l e kilè pou yo itilize l. Pral di nou yon ti bagay. Nou konn definisyon la grammaire française. La grammaire française est l'ensemble des règles à suivre pour parler et écrire correctement le français. On nous a appris ça à l'école, or on n'est pas français. Sa m pèdi nan ekri ou pale, ekri correctement le français. 1. Maintenant, cette grammaire française me renvoie des fois, si m jwenn yon mo ki un petit peu difficile, sou dictionnaire Larousse ki ban m definisyon yon seri de mo ki pou fè ke m kontinye dans correctement le français. E mentnan lè m rive, m fè yon tchèk sou blan, yo eksplike blan, hey, se sinonim de pureté, se sinonim de, c'est la plus belle des choses ki ta ka egziste, c'est blanche comme la neige, se nèg. M di a, kòm m gade blan m wè sa l vle di, ban m al gade nèg sa l vle di. M wè nèg se sinonim de malpwòpwete, salopri, bagay ke w pa t janm dwe ye, epi mwen se nèg. Sa vle di ke m aprann a aksepte e a fè tèt mwen konnen ke m pa anyen atravè la définition de Petit Larousse lan, ki se yon complément de la grammaire française qui est l'ensemble des règles à suivre pour parler et écrire correctement le français. Nou wè gwo son zam nèg yo itilize anndan sèvo yon nasyon e ki lage nou nan lari a, ap pran bòn nòt si nou byen resite l, movèz nòt si nou mal resite l. E pou nou ka byen pran nòt la, pou nou premye nan sal la, on est venu avec vokal, vèb, etc. Que la grammaire française est l'ensemble des règles à suivre pour parler et écrire correctement le français. Nou wè yon ti pyèj. E jodi a fè de nou des intellectuels de ce genre. Tu vois? On est des intellectuels de ce genre. Du genre de la grammaire française. Pa enkyete w, ou pa wè Jean-Jacques Dessalines vin tounen yon espri kounye a la? Gen moun ki ka touye l? Se li k nan tèt mwen la, se li k nan tèt ou la, l nan tèt yon bann moun. E poutan yo te asasinen l. Mwen menm pou Ayiti, m pa gen batay m p ap mennen. M ap mennen batay nan simityè, m ap mennen batay antanke zonbi, m ap mennen batay apre lanmò. Menm jan m t ap mennen batay anvan lanmò, anvan nesans. Pa gen anyen k ap fè m fè bak, m ap kontinye goumen pou peyi m. E sesi se yon santiman ki rele sentiment d'appartenance. Se sa w genyen w defann. Si l pa pou ou, ou p ap defann li. M pa ka al defann la République Dominicaine. M pa ka al defann Lèzetazini Damerik. Nenpòt moun ki fache avè m, ou granmoun, ou fè sa w vle. Men mwen menm sa m genyen se Ayiti. Se li pou m defann. E du bec et des ongles. M gen de deklarasyon ke m fè. M gen de bagay ke m di. M konnen se de gwo sakrifis yo ye wi. Se pa pou di w mwen di yo inosaman m konnen pa gen anyen ki ka rive. Non, m konnen wi ke gen anpil bagay ki ka rive m. Men ban m di w, si pa gen moun ki fè sakrifis la pou retire peyi sa nan sa l ye la, kòmsi 14 milyon moun ap mouri, mwen menm se pou m dakò ke lavi bèl pou mwen, men tout moun se yon mèt pouri. Donk boulèt se pousyè. Se la rezon pou lakèl ke m oblije lage verite yo lan bay nèg yo jan yo ye. Piske bon tann, paske w pa di verite ou pa mouri. Pakèt moun ki mouri deja yo se paske yo t ap pale menm jan avè m. An nou pa wè si nou tout pale ansanm sa ka fè nèg yo fou epi yo kite nou trankil. Moun sa yo, yo pa gen plan pou ban nou love non. Yo pa t janm konn ban nou love non. Menm si w wè nèg konfòtab avèk yo, le commandeur dans l'histoire, d'après l'histoire d'Haïti, le commandeur était dur sur le champ de canne. Donk menm si nèg ou wè k ap pran pòz se PTT, prezidan, se minis, senatè, depite ki joue le rôle de commandeur, pa bliye gen 3 antite. Gen la noblesse, le clergé et le peuple. Se sa k te fè lesklavaj, toujours encore le commandeur, le colon, le commandeur et l'esclave. Donk tu vois, si lesklav pa revòlte, kòmandè a pa pran konsyans.